Tout peyi kontan paske Ayiti kalifye pou l ale nan koup dimond. Sof Repiblik Dominiken ki pa kontan. Bonjou, bonswa tout fanatik Evèn Michel yo. Ebyen, nou kontan paske ou toujou ap swiv nou. Malgre nou toujou pran ti reta pou nou pote videyo pou ou. Men, ou toujou la, ou toujou ap sipòte nou. Ebyen, se jan m di nou an, n ap gade Lafrans kontan, Brezil kontan, Chili kontan, anpil peyi, anpil, mèt di w tout lòt peyi yo nèt, tout kontan. Paske m ap swiv, m wè tout ap fè fèt avèk Ayisyen. Yo kontan paske aprè 52 zan depi Ayiti te resi patisipe nan koup di mond, ebyen Ayiti resi kalifye pou l al nan koup di mond la. Men nou genyen peyi vwazen nou la, alò ki kole kole ansanm avèk nou, e yo pa kontan. Sa vin fè m santi, e kòm yo toujou di nou se yon menas pou yo, sa vin fè santi genlè se nou, yo se yon menas pou nou tou. Paske m panse premye peyi ki pou te kapab ap jwaye ansanm avèk nou, paske nou kalifye pou n al nan koup di mond lan, kòm ti peyi, se Repiblik Dominikèn. Ebyen, se jan nou tande a, e yo pa selebre avèk nou. W ap gade nan tout peyi, kote moun yo pran drapo ayisyen mete nan tèt yo, pase nan do yo, yo ouvri yon drapo nenpòt 5, 6 blan vlope nan drapo a, y ap rele anmwe. Gade, y ap woule atè, y ap jwaye nan lang pa yo, y ap jwaye nan lang pa yo. Men, drapo a idantifye, se kè yo kontan pou Ayiti. Yo montre w yo renmen Ayiti. Yo kontan aprè 52 ane soufrans. Yo montre w yo renmen sa. Men sèl ti pwoblèm nan, vwazen nou, besin nou, yo pa kontan. Nou pa tande kote yo pale, y ap fete, pou yo ta di bon, menm ke nou menm nou pa janm ka patisipe nou menm, e bon, nou trè kontan paske besin nou patisipe, e nou pral sipòte besin nou. Sa pa fèt. Se la a li pou nou kapab wè yon Ayisyen ki nan peyi sa a, e ouvè je w. Toujou met nan tèt ou ke ou soti, se lavi w al chèche. Ou chache lavi w pou retounen lakay ou. Ok? Paske sa lemonn antye wè l. Tout lemonn antye ap gade e ata lòt peyi di sa. Yo di sa k pase menm. Peyi besin nou pa fete avè nou. Ou konprann? Bon, antouka, e, yo kòmanse fache, y ap kontinye fache paske e, pral gen anpil match amikal ki pral fèt, ki pral jwe. E pi, lè koup di mond la kòmanse, e lè a yo pral egri. E Ayiti gen pou l, Ayiti gen pou l delivre la tou. Ya! Ayiti pral sot nan sa l ye a la. Menm jan ou wè klou sa pete aprè 52 zan. Ou wè klou a pete Ayiti resi patisipe nan koup, pral patisipe nan koup di mond lan. Ayiti pa p ret jan l ye a. Klou a anfle, li mi. Talè klou a pral pete. Imedyatman klou a pete, gade tout bagay fini. Jan w wè y ap imilye Ayisyen yo, e p ap gen menm bagay la ankò. Antouka, m te vle fè nou santi sa. E tout peyi avè nou, tout peyi kontan, men peyi vwazen nou pa kontan. Men se videyo sa m te pote pou nou. Bye bye, n ap wè nan lòt videyo. Ciao.